Kounya la moun ki ka jwenn mwayen mesye l al ba yo manje mesye. Yon djaz fè 5 an kraze. Pou nèg yo met tèt ansanm pou yo refòme djaz la, e lè sa yo manje Mikaben. Yèt Mikaben tonbe wa di yon pye mango mesye. Yo fè mwayen yo manje Mika. Wè jodi a la m pran, m disponib e tout kyè m. Jodi a la anvan yo antere atis la m pral fè yon ti omaj pou li. Aye se atis parèy mwen l ye, fò m fè yon ti omaj pou Mikaben. Bon m chita. Jodi a m pral disponib tout kyè m, tout nanm mwen pou m pran yon ti omaj pou Mikaben. Atis mwen pa ka mouri konsa. Sa fè m mal. Ban m fè omaj mwen, menm lè ou mouri Mika, m konnen atis pa m ou ye, m pa ka pa fè omaj pou ou. Atis mwen te ye. Kisa k ta di sa, yon bagay konsa ta rive? Yèt! Li fè m mal, m sonje l. Kisa k ta di sa, yon bagay konsa t ap rive? Woy, m pa fin chante a non. Wi, wi, ban m fòs Mika, ban m fòs. Kisa k ta di sa, yon bagay konsa t ap rive? Nan tout moun ka jwe Lafrans pouki se Mika sa rive? Yo touye Mika mal. M pa ka kenbe kè. Ou genlè omaj la pa fèt jodi a non. Kisa k ta di sa, yon bagay konsa t ap rive? Nan tout moun ka jwe Lafrans pouki Mika sa rive? Yo manje Mika vre mesye. Pouki se Mika sa rive? Oh Bondye li kite madanm pitit. Men kounya l kite fanatik yo dlo nan je. E fanmi sa frè m. Nan men kiyès malfektè yo kite l? Yo manje Mika vre! Yo manje l. Shit, gad yon tenten mesye. Depi aprè map chache granmoun nan bon, m pa janm ka wè granmoun nan. E kote granmoun sa lage kòl la minm? Banm fon ti mache ankò m wè si m pap jwenn granmoun nan. Oh, gad yon kaka, e pa granmoun nan map chache depi avanyè a. Sa lap fè la? Mika, kisa? Oh Mika ou ale vre nan men kiyès ou kite fanatik ou yo? Eyy ale ale Mika mouri. Granmoun! Nan la tande val li plen fin vale grenn diri li pa m pap soufè ap fè figi granmoun nan ap fin fèm pè la nèg ap se boudaw la m pale avèw. Gade kaka kiyès ka fè w pè a? Ou deja gate omaj mwen deja, omaj map fè pou atis mwen renmen anpil la. Ou gatel deja kounya wap vin di yo granmoun wap chajem sa gen. Ki atis li? Ki atis ou renmen anpil sa? Ou pa tande yon atis a jwe la France li mouri? Ki atis li ye la? Ou wè si gon atis? Sa oh gade kaka fanatik mwen ye wi. Atis ki te di konsa jete dlo benyen la. A tout moun tout moun la ki atis mwen atis mwen li te nan lot mizik ankò li te nan Carimi li te nan Carimi sa ki di. Oh lapli jete dlo li te nan yon mizik ankò e ki te Ayiti se dous makòs Mikaben Mikaben Mikaben. Lanmèd machè kounya dat Mikaben mouri Mikaben fin fè lajan kite pou tout fanmil yo kounya e ou menm kap vin fè makak pou Mikaben la menm. Gade kaka mesye ki kaka wap vin dim la atis mwen mouri m fout renmen atis mwen e de boul grenn mwen li ye atis mwen. De boul grenn ou pa ou pa fout al jwenn li nan sèkèy la tou ou pa al jwenn li nan sèkèy depi aprè map chache lòt la m paka jwenn li. Men kote m vin jwenn li vin chita ap fè grimas nan figi moun yo. Ou pa wè valè moun kap pase la menm. Omans mwen map fè omans pou Mikaben wi omans. Ou pa konn fè omans? Omans wi. Omaj omaj omaj. A fout yon kalòt a omans omans e fout omaj yo di. Anbyen anbyen banm diw. Anbon se e sa Jimmy Danger di a e vre? Sa Jimmy Danger di. Sa Jimmy Danger di a e vre? Kisa l di? Wi li di e Jimmy Danger di gen 7 nèg ki met ansanm pou yo manje Mika. Gen lè se youn ladan yo wi. Gen pa youn m pa non. Ye! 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 Ye!